Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Jan chapitre 20 vèsè 4. Yo tou de t ap kouri ansanm, men lòt disip la kouri pi vit pase Pyè, li rive nan kavo a an premye. Tit meditasyon an, Moun ki kwè pa prese. Natirèlman, pawòl sa yo pa eskize parès, pasivite, satisfaksyon nan tanperaman dòmi k ap chèche fasilite yo, evite sakrifis ak renonse. Jodi a, n ap viv twò vit, twò prese. Nou soti nan yon bagay tanto rantre nan yon lòt ak presipite. Kidonk, sipèfisyalite, abitid ak izir menase tout moun, san nou pa menm rann nou kont. Nan moman sa n ap viv kounye a la, sikonstans lavi yo fèt pou enpeche kalm, repo ak ti kras lapè m te kapab di nou genyen sou tè sa. Men, gen yon remèd pou moun ki kwè nan Jezi Kris la. Se pa kite tèt li pran pa kouran lavi prezan an. Pa prese. Kisa mo sa a vle di? Kèlkeswa travay ou, devwa ou chak jou ak anpil detay ki konpoze li, kè ou rete an repo, nan trankilite. Bondye li menm ba ou ton an ak mezi a. Se li menm ki kenbe tout kwayan yo nan pla men l nan lonbraj tou sifizan an. Moun ki kwè pa prese e li refize kite fòse men l lan. Li aprann dechaje chay li yo, enkyetid li sou Bondye. Lè li nan pwoblèm, difikilte ki vle fè l pèdi tèt li, li disène danje a, li wè vitès la ap genyen l, li pa fè l. Li pa prese. Li reflechi, epi li mete tèt li anba direksyon pouvwa Bondye ki mache devan li e ki kontwole ritm lavi l. Nou fèt pou nou kouri, a wi, pou nou genyen pri kous la, men nou dwe fè sa nan obsève règ jwèt la. Tout règ yo ba nou yo. Gen yon bagay tankou kouri pi vit pase Pyè, epi rive nan yon kavo, kote nou santi pwòp lanmò espirityèl nou, sechrès, esterilite, dekourajman ak fatig. Kouri nan kavo a olye pou nou mache nan nouvo lavi ak moun ki leve soti vivan nan tout pouvwa rezireksyon an. Moun ki fè rankont avè l asire ke travay li rete nan plas li e ke kominyon li ak Bondye rete nan premye plan nan lavi li. Ke Bondye beni nou.